Gen anpil èd k ap tonbe pou li la a, kote ke genyen kèlke peyi la a, gen ki ta deside bay Ayiti kèlke milyon pou zafè elektrisite a. Peyi sa yo ta deside di ke gen pli ke 2 milyon de moun ki yo menm ki nan blakawout nan peyi a, il fo ke yo mete ansanm pou yo wè si yo te kapab bay pli de klarte a kominote ayisyèn ki yo menm ki an Ayiti a. Yo di ke yo twouve ke gen 2 zane ke Ayisyen yo Yo fèmen nan yon blakawout, timoun yo y al lekòl, se nan di y ap etidye, menm anba poto elektrik, timoun yo pa ka ale etidye kounye a ankò. E se sa k vin koz ke ou vin genyen sou le plan edikatif kote ke timoun yo menm, yo vin pa ka, konesans pou yo ta genyen, yo pa genyen l. Paske yo nan yon sitiyasyon kote ke lè yo rantre sot lekòl, yo gen pou etidye depi aprè, depi 6 è pral 7 è di swa, li gentan fè nwa nan peyi a. Pafwa y ap itilize lanp, yo pa gen kòb pou y achte gaz pou ke timoun sa yo kapab etidye nan lanp. Dezyèm etap la, poto elektrik yo, kouran mal pase, Pafwa se tout se nan fènwa ke yo ye. Timoun nan rive nan yon pwen, lè l rive nan kay la, li pa gen manje pou l manje, men il fo ke l etidye. Se youn nan pwoblèm ke edikasyon ap pran nan peyi a la. Tout moun ap di w ke timoun yo, yo pa fò kounye a la a. Timoun yo ap resevwa de movèz nòt, men anvan ke nou di ke nou kritike yo, pou nou di ke timoun an Ayiti yo, y ap resevwa de movèz nòt, yo pa bon, an nou di, kisa k koz ke yo pa entelijan kounye a la a? Mwen raple m trè byen, sur le gouvernement de Duvalier, e to d'alphabétisation an, li pa two nan eta ke l ye kounye a la a. Nòmalman, m raple m trè byen, edikasyon an, li te trè wo. Kote ke konesans lan, li te vrèman a yon nivo ki te balanse. Paske lè sa a, ke w vle l, ke w pa vle l, te gen yon minimòm de kouran, elektrisite nan peyi a, te genyen yon pwòpte tou nan peyi a ki te trè trè bon. E se tout kontèks sa a ki vin koz ke kounye a n ape di ke se ki lè n ap pral rive nan yon faz ke edikasyon pral repran pye ankò nan peyi a. Paske depi aprè le départ de Duvalier, mwen raple m te gen youn nan inisyativ ki te pran nan alfabetizasyon nan tout pwovens, nan tout mòn, ou raple w ke nan montay, ONAHAC, pandan ke ONAHAC ap fè yon travay de motivasyon, e ke de kote gouvèneman an, men pandan se tan, y ap sansibilize jenès la wòl timoun yo pou y al lekòl. Men kounye a, kisa w genyen? Ou gen timoun yo, yo pran yo depi timoun nan gentan gen 15, 16 an, timoun nan deja responsab tèt li. Lontan, ou pa ta oze w ke w gen yon timoun ann Ayiti, 15, 16 an, se li menm k ap nòmalman finanse paran an. Se li k responsab yon fwaye, se li k ap bay manje a papa, a manman. Timoun sa, kòman w pral di ke l pral aprann? Kòman w pral di ke timoun sa li menm? Paske depi 15, 16 an, l gentan gen responsablite l. Kisa w di la a kounye a la a? Kisa w ka di timoun sa? Si l di w bon, m pa pral lekòl jodi a, m deside nan plaj m prale. Paske vant manman an, vant papa a, vant lòt sè frè, se nan men l ke li ye. Li vin gen kontwòl sitiyasyon a laj de 15, 16 an. E kisa w kab atann de timoun sa a? Alò, se tout bagay sa yo nan enfòmasyon ke n ap bay pou nou di ke avan ke nou pran pwoblèm peyi a pou n ap di ke Ayiti gen pwoblèm, grangou, mizè, ann pran koz yo avan. Paske lè n pran koz yo, sa ap pèmèt ke mwen menm, ou menm, li menm, nou jwenn solisyon an. Kounye a, se Leta gon responsablite la. Si Leta li menm pa enjekte yon kòb nan sosyete a, nou ka rive nan yon pwen kote ke nou ka vin jwenn jèn yo kapab vin pli mal. E vin gon lòt pwoblèm la, nou oblije enfòme entènot nou yo. Avèk le départ de Minustah ki ale la kounye a la, peyi a pral gen plis grangou, plis mizè. Kòman n ap eksplike l? Le départ de Minustah vin koz yon defisi nan nenpòt kontèks nan peyi a la. Pandan ke l te bon pou mesye Minustah yo, men li te bon pou yon pakèt moun tou. Raple nou, lè ke Minustah te nan peyi a la, yon kay, Ayisyen pa t ka jwenn kay pou yo lwe, paske Minustah lwe kay yo an ameriken. E lè yo lwe l an ameriken, moun sa yo te gon bidjè. Kounye a la, bidjè sa a, yo pa t atann ke Minustah prale. E gon bann kay ki vin vid, e mèt kay sa yo pa gen mwayen pou yo kapab, kote y ap jwenn moun ankò ki pral ba yo de kontra de 20, 30 mil, 40 mil dola an pou yon kay. Alò nou vin wè defisi ki egziste. De jèn ki yo menm de kote pa yo tou, ki t ap travay, paske ke w vle ke w pa vle l, Minustah te bay anpil travay. Gen anpil moun ki te nan òganizasyon yo, dè milye de moun ki t ap travay. Pandan le départ de Minustah la, anpil moun la kounye a, yo vin nan chomaj. E pandan ke moun sa yo nan chomaj, kounye a kisa w ap di a moun sa yo ki te abitye rantre nan yon sistèm, ki t ap travay, e ki te konn touche, Leta deja pa gen mwayen pou l kapab ede moun k ap travay nan peyi a la kounye a la. Leta pa gen kòb. Leta plenyen. Leta di w ke se entènasyonal la k pou ede yo. Men pandansetan, ou vin genyen ankò aprè le départ de Minustah, yon chomaj. Ou pral tonbe kounye a la nan de twazyèm etap la, lensekirite. Otan ke gen chomaj, se otan ensekirite a pral monte. Gouvèneman li menm kounye a la, pou l kapab pa dekouraje moun sa yo, yo oblije ankadre moun yo. Espesyalman moun ki yo menm ki t ap travay nan òganizasyon entènasyonal yo, tankou Minustah et autres, moun sa yo pèdi djòb, gouvènman oblije gen yon mo pou l pral di avè yo. Se ki ankadreman yo pral bay moun sa yo? Moun ki yo menm tou de kote pa yo, ki gen kay yo, nan moman aktyèl ke n ap pale a la a, moun sa yo ki nan yon sitiyasyon kote ke yo pa gen mwayen nan men yo ankò, se kisa yo pral fè? E ki te atann ke, ki pa t atann sa k ap pase a la a. Se pou n di ke dosye Ayiti a, n ap pale de la gouvènans, men gen dotre pwoblèm ki egziste ladann la a, ke nou menm de kote pa nou, nou oblije pou n kapab bay entènot nou yo enfòmasyon sou dosye a. Paske si nou pa pran pwoblèm nan konsa la a, nou pral gen pwoblèm. Tout moun pral gen pwoblèm. Paske aprè le départ de Minustah, kisa nou pral genyen? Sa nou pral fè? Alò, pou nos internautes k ape swiv nou, nou te panse ke l enpòtan pou tout moun k ape swiv nou la a, pou nou te kapab enfòme nou a la minit de moman sa de Ayiti. Epi nou ankò voye yon kondoleyans a lapolis nan peyi Dayiti, ki yo menm ki pèdi nòmalman 2 polisye, omwen 2 polisye la ki nan yon faz nou konnen ke kòman polisye yo pèdi lavi yo. Nou panse ke la nou se yon devwa pou nou menm pou nou kapab kenbe entènot nou yo enfòme. N ap fè yon ti kout pye nan Venezyela, gen bòn nouvèl nan Venezyela. Bòn nouvèl. Prezidan Venezyela, nou ka wè m nan fè nwa kounye a la. Prezidan venezyelyen an, li nan yon rankont jodi a ki fèt avèk lopozisyon, ta anonse ke rezilta yo a, li byen. Yo gon rezilta kote ke l de lopozisyon, ke l de kote gouvèneman an, pou yo kapab jwenn yon solisyon a kriz la. Le Venezuela anonse ke pèp la pa ka rete nan grangou. Yo gen ase de petwòl pou yo viv, men nou konnen ke Etazini sou mache petwolyè la, kisa yo fè? Yo mete petwòl la a yon pri ki li menm ki un peu derizwa, ki pèmete ke moun k ap achte nan men Venezuela a, li vin pa gen enterè pou l pral achte nan men Venezuela pou pakou ke petwòl la pral fè. Men nan sans sa, n ap raple ke Venezuela di ke li pral genyen yon lòt estrateji ke l pral anplwaye la nan peyi a pou l kapab fè vann sitou petwòl li a ke l genyen an. Paske Etazini ap sakaje l la kounye a la. Genyen lòt enfòmasyon ke nou kapab bay a entènot nou yo, paske nou kapab, m ka di nou ke jodi a nou wè m pa fè anons, E m ap pwofite di ke le 4 pwochen, a savwa le 4 novanm pwochen, nou pral genyen pou nou kapab bay enfòmasyon a entènot nou yo, paske genyen, nou konnen timoun yo k pral lekòl an Ayiti, se yon devwa pou nou kapab ede, e sitou timoun yo k pral lekòl yo, timoun ki yo menm de kote pa yo, ki nan de difikilte nan peyi a, genyen Plon Gaye, jan ke nou te di l deja, k ap eseye ede fè yon fundraising kote ke yon konsè pou ede timoun yo, apati de le 4, nou menm n ap eseye an dirèk an Ayiti pou n kapab kontinye enfòme moun yo. An Iran, n ap retounen an Iran avèk peyi Irak. 2 peyi sa yo ta anonse ke yo menm de kote pa yo, yo prè pou yo kapab vrèman al dèyè enfòmasyon. Peyi Iran se youn nan peyi ke nou kapab di a entènot nou yo k ape swiv nou, ke Iran se youn nan peyi aprè ke l te nan lagè avèk peyi Irak. Nou raple nou ke Lirak yo te itilize zam chimik e ki te vin koz ke anpil moun te pèdi lavi yo. Peyi Iran deklare ke Irak ap travèse yon moman difisil. Yo menm, yo prè pou yo kapab aranje yo, pou yo kapab ede pou ke Irak soti nan move moman ke li a la a. Iran deklare ke Irak se te youn nan peyi ki te genyen plis lò e plis zam tou, paske Irak se te katriyèm pwisans armeman atravè lemond. Depi lò ke Lèzetazini eklate peyi Irak, fann li an 2, ebyen peyi Iran deklare ke gen plizyè gwoup etnik k ap batay an Irak, e nan moman an, Iran di ke li vle pou l al bay sipò a Irak. Men Iran vin nan yon pwoblèm paske l pa ka al bay Irak sipò san ke l pa negosye avèk Lèzetazini. Se Etazini ki kontwole Lirak kounye a la a, men nan menm moman n ap pale a la a, se ke Lirak anonse ke yo menm yo ta bezwen sipò Iran, se vre, men yo p ap kapab vrèman rive nan yon faz jan ke Irak ye la a avèk Etazini k ap kontwole Irak prèske 24 sou 24. Ebyen, peyi Iran di ke l genyen yon sipriz, e nou menm n ape swiv, e nou pwomèt nou n ape enfòme nou. Jodi a nou pa nan estidyo, mwen an dirèk, e se kanmenm yon plezi ke m avè nou. Mwen te oblije la pou m te kapab vini avèk de twa enfòmasyon, sitou pou nos internautes k ape swiv nou la. Nou genyen lòt moun, sa se enfòmasyon ki trè enpòtan ke n ape bay a entènot yo, moun ki nan Chili yo. Genyen anpil Ayisyen ki aktyèlman nan Chili. Sitiyasyon an di. Gen moun yo ta oblije retounen an Ayiti. Paske pou jan ke y ap viv nan Chili. Men yo pa deside. Gen yon ekip moun tou ki nan Santo Domingo. Nòmalman si Ayiti te kapab, fò l ta resevwa moun sa yo. Genyen yon ekip moun tou ki la isi Ozetazini. Pou anpil moun k ap pale, sitiyasyon an di pou yo. E Ayiti a, ke w vle l, ke w pa vle l, w di Ayiti pa bon. Se vre wi, Ayiti pa bon. Ensekirite, grangou, mizè. Men, paske yo nan yon sitiyasyon kote ke lè yo rantre sot lekòl, yo gen pou etidye depi aprè, depi 6 è pral 7 è di swa, li gentan fè nwa nan peyi a. Pafwa y ap itilize lanp, yo pa gen kòb pou yo achte gaz pou ke timoun sa yo kapab etidye nan lanp. Dezyèm etap la, poto elektrik yo, kouran mal pase, pafwa se tout se nan fènwa ke yo ye. Timoun nan rive nan yon pwen, lè l rive nan kay la, li pa gen manje pou l manje, men il fo ke l etidye. Se youn nan pwoblèm ke edikasyon ap pran nan peyi a la. Tout moun ap di w ke timoun yo, yo pa fò kounye a la a. Timoun yo ap resevwa de movèz nòt, men anvan ke nou di ke nou kritike yo, pou nou di ke timoun an Ayiti yo, y ap resevwa de movèz nòt, yo pa bon, an nou di, kisa k koz ke yo pa entelijan kounye a la a? Mwen raple m trè byen, sous le gouvernement de Duvalier, e to d'alfabetizasyon an, li pa t wo nan eta ke li ye kounye a la. Nòmalman, mwen raple m trè byen, edikasyon an, li te trè wo. Kote ke konesans lan, li te vrèman a yon nivo ki te balanse. Paske lè sa a, ke w vle l, ke w pa vle l, te gen yon minimòm de kouran, elektrisite nan peyi a, te genyen yon pwòpte tou nan peyi a ki te trè trè bon. E se tout kontèks sa a ki vin koz ke kounye a n ape di ke se ki lè n ap pral rive nan yon faz ke edikasyon pral repran pye ankò nan peyi a. Paske depi aprè le départ de Duvalier, m raple m te gen youn nan inisyativ ki te pran nan alfabetizasyon nan tout pwovens, nan tout mòn, ou raple w ke nan montay, ONAHAC, pandan ke ONAHAC ap fè yon travay de motivasyon, e ke de kote gouvèneman an, men pandan se tan, y ap sansibilize jenès la, wòl timoun yo pou y al lekòl. Men kounye a, kisa w genyen? Ou gen timoun yo, yo pran yo depi timoun nan gentan gen 15, 16 an, timoun nan deja responsab tèt li. Lontan, ou pa ta oze w ke w gen yon timoun ann Ayiti, 15, 16 an, se li menm k ap nòmalman finanse paran an, se li k responsab yon fwaye, se li k ap bay manje a papa, a manman. Timoun sa, kòman w pral di ke l pral aprann? Kòman w pral di ke timoun sa li menm? Paske depi 15, 16 an, l gentan gen responsablite l. Kisa w di la kounye a la? Kisa w ka di timoun sa? Si l di w bon m pa pral lekòl jodi a, m deside nan plaj m prale. Paske vant manman an, vant papa a, vant lòt sè, te gen youn nan inisyativ ki te pran nan alfabetizasyon nan tout pwovens, nan tout mòn, ou raple w ke nan montay, ONAHAC, pandan ke ONAHAC ap fè yon travay de motivasyon, e ke de kote gouvèneman an, men pandan se tan, y ap sansibilize jenès la, wòl timoun yo pou y al lekòl. Men kounye a, kisa w genyen? Ou gen timoun yo, yo pran yo depi timoun nan gentan gen 15, 16 an, timoun nan deja responsab tèt li. Lontan, ou pa ta oze w ke w gen yon timoun ann Ayiti, 15, 16 an, se li menm k ap nòmalman finanse paran an, se li k responsab yon fwaye, se li k ap bay manje a papa, a manman. Timoun sa, kòman w pral di ke l pral aprann? Kòman w pral di ke timoun sa li menm? Paske depi 15, 16 an, l gentan gen responsablite l. Kisa w di la kounye a la? Kisa w ka di timoun sa? Si l di w bon m pa pral lekòl jodi a, m deside nan plaj m prale. Paske vant manman an, vant papa a, vant lòt sè frè, se nan men l ke li ye. Li vin gen kontwòl sitiyasyon a laj de 15, 16 an. E kisa w kab atann de timoun sa a? Alò se tout bagay sa yo nan enfòmasyon ke n ap bay pou nou di ke avan ke nou pran pwoblèm peyi a pou n ap di ke Ayiti gen pwoblèm grangou, mizè, ann pran koz yo avan. Paske lè n pran koz yo, sa ap pèmèt ke mwen menm, ou menm, li menm, nou jwenn solisyon an. Kounye a, se Leta gon responsablite la. Si Leta li menm pa enjekte yon kòb nan sosyete a, nou ka rive nan yon pwen kote ke nou ka vin jwenn jèn yo kapab vin pli mal. E vin gon lòt pwoblèm la, nou oblije enfòme entènot nou yo. Avèk le départ de MINUSTAH ki ale la kounye a la, peyi a pral gen plis grangou, plis mizè. Kòman n ap eksplike l? Le départ de MINUSTAH vin koz yon defisi nan nenpòt kontèks nan peyi a la. Pandan ke l te bon pou mesye MINUSTAH yo, men li te bon pou yon pakèt moun tou. Raple nou, lè ke MINUSTAH te nan peyi a la, yon kay, Ayisyen pa t ka jwenn kay pou yo lwe. Paske MINUSTAH lwe kay yo an ameriken. E lè yo lwe l an ameriken, moun sa yo te gon bidjè. Kounye a la, bidjè sa a, yo pa t atann ke MINUSTAH prale. E gon bann kay ki vin vid, e mèt kay sa yo pa gen mwayen pou yo kapab kote y ap jwenn moun ankò ki pral ba yo de kontra de 20, 30 mil, 40 mil dola an pou yon kay. Alò nou vin wè defisi ki egziste. De jèn ki yo menm de kote pa yo tou, ki t ap travay, paske Pandan ke l te bon pou mesye MINUSCA yo, men li te bon pou yon pakèt moun tou. Raple nou, lè ke MINUSCA te nan peyi a la, yon kay, Ayisyen pa t ka jwenn kay pou yo lwe, paske MINUSCA lwe kay yo an Ameriken. E lè yo lwe l an Ameriken, moun sa yo te gen yon bidjè. Kounye a la, bidjè sa a, yo pa t atann ke MINUSCA prale. E gen yon bann kay ki vin vid, e mèt kay sa yo pa gen mwayen pou yo kapab, kote y ap jwenn moun ankò ki pral ba yo de kontra de 20, 30 mil, 40 mil dola an pou yon kay. Alò nou vin wè defisi ki egziste. De jèn ki yo menm de kote pa yo tou, ki t ap travay, paske ke w vle ke w pa vle l, MINUSCA te bay anpil travay. Gen anpil moun ki te nan òganizasyon yo, dè milye de moun ki t ap travay. Pandan le départ de MINUSCA la, anpil moun la kounye a, yo vin nan chomaj. E pandan ke moun sa yo nan chomaj, kounye a kisa w ap di a moun sa yo ki te abitye rantre nan yon sistèm, ki t ap travay, e ki te konn touche, Leta deja pa gen mwayen pou l kapab ede moun k ap travay nan peyi a la kounye a la. Leta pa gen kòb. Leta plenyen. Leta di w ke se entènasyonal la k pou ede yo. Men pandansetan, ou vin genyen ankò aprè le départ de MINUSCA, yon chomaj. Ou pral tonbe kounye a la nan de, twazyèm etap la, lensekirite. Otan ke gen chomaj, se otan ensekirite a pral monte. Gouvèneman li menm kounye a la, pou l kapab pa dekouraje moun sa yo, yo oblije ankadre moun yo. Espesyalman moun ki yo menm ki t ap travay nan òganizasyon entènasyonal yo, tankou MINUSCA et autres, moun sa yo pèdi djòb, gouvènman oblije gen yon mo pou l pral di avè yo. Se ki ankadreman yo pral bay moun sa yo? Moun ki yo menm tou de kote pa yo, ki gen kay yo, nan moman aktyèl ke n ap pale a la a, moun sa yo ki nan yon sitiyasyon kote ke yo pa gen mwayen nan men yo ankò, se kisa yo pral fè? E ki te atann ke, ki pa t atann sa k ap pase a la a. Se pou n di ke dosye Ayiti a, n ap pale de la gouvènans, men gen dotre pwoblèm ki egziste ladann la a, ke nou menm de kote pa nou, nou oblije pou n kapab bay entènot nou yo enfòmasyon sou dosye a. Paske si nou pa pran pwoblèm nan konsa la a, nou pral gen pwoblèm. Tout moun pral gen pwoblèm. Paske aprè le départ de MINUSCA, kisa n pral genyen? Sa nou pral fè? Alò pou nou lwe, paske MINUSCA lwe kay yo an ameriken. E lè yo lwe l an ameriken, moun sa yo te gen yon bidjè. Kounye a la, bidjè sa a, yo pa t atann ke MINUSCA prale. E gen yon bann kay ki vin vid, e mèt kay sa yo pa gen mwayen pou yo kapab, kote y ap jwenn moun ankò ki pral ba yo de kontra de 20, 30 mil, 40 mil dola an pou yon kay. Alò nou vin wè defisi ki egziste. De jèn ki yo menm de kote pa yo tou, ki t ap travay, paske ke w vle ke w pa vle l, MINUSCA te bay anpil travay. Gen anpil moun ki te nan òganizasyon yo, dè milye de moun ki t ap travay. Pandan le départ de MINUSCA la, anpil moun la kounye a, yo vin nan chomaj. E pandan ke moun sa yo nan chomaj, kounye a kisa w ap di a moun sa yo ki te abitye rantre nan yon sistèm, ki t ap travay, e ki te konn touche, Leta deja pa gen mwayen pou l kapab ede moun k ap travay nan peyi a la kounye a la. Leta pa gen kòb. Leta plenyen. Leta di w ke se entènasyonal la k pou ede yo. Men pandansetan, ou vin genyen ankò aprè le départ de MINUSCA, yon chomaj. Ou pral tonbe kounye a la nan de, twazyèm etap la, lensekirite. Otan ke gen chomaj, se otan ensekirite a pral monte. Gouvèneman li menm kounye a la, pou l kapab pa dekouraje moun sa yo, yo oblije ankadre moun yo. Espesyalman moun ki yo menm ki t ap travay nan òganizasyon entènasyonal yo, tankou MINUSCA et autres, moun sa yo pèdi djòb, gouvènman oblije gen yon mo pou l pral di avè yo. Se ki ankadreman yo pral bay moun sa yo? Moun ki yo menm tou de kote pa yo, ki gen kay yo nan moman aktyèl ke n ap pale a la, moun sa yo ki nan yon sitiyasyon kote ke yo pa gen mwayen nan men yo ankò, se kisa yo pral fè? E ki te atann ke, ki pa t atann sa k ap pase a la. Se pou n di ke dosye Ayiti a, n ap pale de la gouvènans, men gen dotre pwoblèm ki egziste ladann la, ke nou menm de kote pa nou, nou oblije pou n kapab bay entènot nou yo enfòmasyon sou dosye a. Paske si nou pa pran pwoblèm nan konsa la, nou pral gen pwoblèm. Tout moun pral gen pwoblèm. Paske aprè le départ de MINUSTAH, kisa nou pral genyen? Sa nou pral fè? Alò, pou nos internautes k ape swiv nou, nou te panse ke l enpòtan pou tout moun k ape swiv nou la, pou nou te kapab enfòme nou a la minit de moman sa de Ayiti. Epi nou ankò voye kondoleyans a lapolis nan peyi.